Bonswa fanmi m yo avèk zanmi m yo. Mwen te vle pataje yon bagay avèk nou ke m te wè pi bonè jodi a. Mwen t ap pale avèk bòs mwen, patwon mwen, Conrad, avèk sè m nan ki la ansanm avèk mwen. Nou te jis vle eseye li. Nou ap eseye l la paske tout moun aktyèlman ap itilize hand sanitizer, alkòl pou lave men. Wi, li ede, men li vrèman danjere. Nou pral mete yon ti kras nan asyèt sa la. Pa eseye fè l lakay ou, oubyen pa fè menm jan avè nou. Jis fè atansyon. N ap mete l la. E nou prale sou hand sanitizer a, n ap pran, n ap limen brikè a. Ou kapab wè m ap mete dife a sou hand sanitizer a, men jan w wè a l pa pran dife. Ou pa ka wè anyen, li envizib. Men si w pran yon napkin, eseye gad sa k pase pou w wè. Mete yon ti dlo, mete yon ti dlo, mete yon ti dlo. Sa vle di fòk ou fè anpil atansyon. Si w yon kote ki gen dife, ou yon fou a gaz, oubyen yon kote ki gen barbecue, ou kapab santi w eni yo jis vle fè kèk choz, men hand sanitizer a li ka pran dife. Jan w wè a. E malgre nou gen dlo nan asyèt la, li toujou rete, li toujou gen dife. Li toujou pran dife. Ou pa ka wè, ou pa ka wè dife ki nan hand sanitizer a. Eseye etenn dife a pou w wè. Jan w wè w ka wè l la, dife a li la. Flam sa li te la. Li te nan hand sanitizer a, e menm si w gaye l nan asyèt la, l ap toujou kenbe dife a, li trè danjere. Gen dlo nan asyèt la. Donk fè atansyon avèk hand sanitizer yo silvouplè, fè anpil atansyon. Lave men nou, si w pral nan kwizin, itilize savon avèk dlo pou lave men w. Si w prale nan fou, e kote gen.